Hello, hello, hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Se Lucamène ki antre nan kay la back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a kisa li ye, se yon challenge. M akonpanye ansanm avèk 2 bèl madam, yon mesye ki vin patisipe ansanm avèk mwen nan challenge la. M ap fè plas ansanm avèk madam Fènwa. Hello, hello mes amours, mwen se madam Blackout. M vin nan ti videyo sa jodi a la pou nou vin bay. Ya deja non pa m se Wilmax, nou deja konnen n ap prepare de bèl videyo, de bèl bagay pou ou e n ap panse toujou pou ou, se pou ede n avanse. Hello hello mes amours, mwen se Toulimen, mwen santi m kontan paske mwen nan challenge lan ansanm avèk mesye dam yo. Ok. Kesyon pou mwen. Madam Blackout, a ki laj ou fè premye pitit ou? Ok, premye pitit mwen, m fè l a 15 ans. Ok. Ok. Kesyon pa m pou mesye Wilmax. Konbyen fwa nan yon jounen ou bat laponyèt? M poko janm fè sa. Ok. M poko janm fè sa. Ok. E m pap janm fè sa. Paske gen twòp fanm ki arid. Yeah, Ok. Kesyon pa m pou madam Toulimen. Madam Toulimen, jan m wè w ye la, ou se yon moun ki griyen, ki kòmsi nan zye m wè w griyen, èske se vrèman non Toulimen sa, èske w renmen l pou ou menm menm? Yes, m renmen l pou mwen paske m toujou toulimen, m toujou klere, toujou toulimen e m aklake toulimen. Ok. Men nan plas toulimen an, mwen ta mete kòmsi, konbyen fwa w fè sèks nan dèyè, nan mouda? No, never. No. No, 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 never. Ok. Ok. Never. Ale. Ouais, poze kesyon. Verite ou manti? Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Yes. You? Mwen, verite. Konbyen fwa ou fè bagay pa? Bay? Wi. Non. M pa fè. Ou ka bay vre kreyòl la. Ok. Non, paske l pa chonje m jès di l pou li. Ok, mwen konprann, m konprann. M pa fè l. Ok, ok. Lòt de kesyon ankò pou poze mesye. Non, li pa toutafè pou l poze yo grenn pa grenn. Nou ka fè l envès antre nou. Ok, enben ale non. Nou pa bezwen fè l an lòd. Ok. Ok, madam Loukamène, aksyon ou verite? Bon, sa fè yon bon ti jou nou pa chita sou bagay yo, konnen n ap panse, ou konnen. Nou se jèn menm ki, nou pa ka kite estrès pote n ale. Bon, e jodi a se yon plezi paske gen anpil zanmi ki sitou sou rezo sosyo ke challenge nan pral tonbe a, ou konnen gen anpil bèl moun ki pral gade w e ki ta renmen wè kisa w pote pou yo kòm prestans. E bon, m pa konnen sa. Yo ta renmen wè new moun tou. Yo ta renmen wè l. Bon alò, nou ta renmen ke retire tout rad sou ou pou fè zanmi w yo plezi, pou di jodi a se yon plezi li ye pou ou piske eleksyon pase an byen, san ke bri, san okenn anyen, e pou fè w plezi avèk lòs paske eleksyon an sòti byen, san pa gen san koule nan peyi a. Nou ta renmen pou fè zanmi nou yo plezi. Ok. Madan politik pa te eleksyon poko sòti. A yo mwen ap di m pou mwen retire rad sou. Sa frape m. Ok. Sa frape, sa frape wi. Ale, ale. Ya. Eh, pa tranble non. M poko manje non mwen. Oh. Manje maten, men mwen poko manje la. Ok. Mwen t ap vin bwè bare m. Non, m vle, m pa manje anpil, m vle kase. Madam Toulimen. Yo di Toulimen, bon, m pa konnen, bon. Ou konnen zanmi yo ap gade. Pandan w di Toulimen, Toulimen. Ou konnen gen anpil moun k ap tann pou wè kòman w ka briye. Paske ou toulimen, ou tou sere, ou pa janm etenn. Bon, alò, nou pral wè si w pa janm etenn vre, petèt. Nou gen anpil zanmi ki konnen nou deja sou platfòm nan, e n ap panse pou yo, pou nou wè kòman nou ka retire estrès bò kote yo, sitou bò kote nou avan. E se yon plezi l te ka ye pou nou, pou nou wè ou retire goumèt ki nan men w nan, ou kraze l epi ou mete l nan bouch ou vale l. Se yon plezi l te ka ye pou nou. Danje. Danje pou Brezil. Danje pou Brezil. Ok. Li pran yon byè. Ok. M pran yon byè. Ok. E pa tout m ap bwè non. On gòj m ap bwè, m p ap ka kase. Oh, tout l ap bwè wi. Tout pou m bwè? Wi. On sèl kou wi. Wi. Tout l ap bwè nan 2 minit. Nan 2 minit wi. 2 minit. Nou n ap fè yon ti poz videyo a paske nou pral pran yon. Yeah, 2 minit. Ale non, kòmanse bwè non. Ki lè l ye? Yeah. 7 è 57. Non, li pa vin toufe la non. 59, li fini. Li p ap toufe. Li p ap toufe. 58. Ay, ay. Fini 1 minit. Yeah. Ale, ale. Nan 1 minit. 58. Danje pou Brezil. Danje pou Barcelone. Danje, danje. Brezil ap pran gòl. Ale, prèske fini. Danje, danje. Danje pou madam Toulimen. Bon, alò. Madam Toulimen. Bon. Wey! Ok, li gen. Li gen. Li gen. Bon, ok. E ann avanse. Hey, Toulimen. Kesyon pa madam Toulimen, bon. Toulimen k ap poze, k ap poze la. Poze yon kesyon. Ok. Ok, ok. Li ranje kò l, kiyès ki pral pran la Jezi, danje. Nou pa konnen, petèt. Nou pa konnen kiyès. Petèt n ap tann balon an. Ah bon, m ap kòmanse pa ou, wi. Avanse, vin di mwen, vin di mwen, vin kole. Ok, Mesye Max. Ok. Èske Aksyon ou verite? Ok, aksyon ou verite. Ok. Verite? Ok. Èske ou gen madanm, pa vre? Non. Ok. Ou gen mennaj, pa vre? Non. Ok. Ou pa gen mennaj? Non. Èske ou pa janm gen yon feeling pou yon moun deyò, pou ta tankou ou ta gen feeling pou li, pou ta fè vi w, pou ta marye ansanm avèk li? Wi. Ok. Ki non? Non, li pa mande m non, li senp poze m ni, di m la. Ok, poze yon lòt kesyon. Di m verite. M ap poze l yon lòt? Non, mwen, w ap poze nenpòt moun. Ok. Ou gen mari. Èske yon lè w pa janm gen ide pou al challenge yon lòt nèg nan lari sou mari w? Non, m pa gen ide a non, but moun nan, si moun nan kòmsi la rive sou mwen, li bezwen kòmsi moun nan renmen m, l ap koze ansanm avè m, ok m ka pran yon ti tan pou m tande l, pou m pale ansanm avè l, but men kòmsi rive sou moun nan si m bezwen yon grenn bagay, wè, m pa fè l. Ok. Ale madam Fènwa wè bay. Ok. Madam Blackout. Madam Blackout. Èske ou, kòman m te ka di sa? Èske ou pa janm bay mari w manti? Ya, m bay mari m manti. Toujou m bay mari m manti. Ok, ok. Ok. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite, madam Toulimen? Oh, oh. Nou vin pou li? Aksyon ou verite? Mwen k ap poze w, aksyon ou verite? Verite. Ok. Konbyen fwa ou kòmsi ou fè laponyèt, ou bat laponyèt a dwèt? Fè mastibiasyon, mastibi. M pa fè sa. Ok. Madam Blackout. Aksyon ou verite? Kote telefòn ou? Oh. Li la? Just poze l kesyon an. Li poko reponn non. Aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Ou reponn mwen aksyon ou verite, verite oubyen ou konnen kisa ou pral bay, m pa konnen. Verite. Ok, li di m verite. Ou konnen guys nou an vrèman pral anvi konnen sa k pral pase a bon trè byento yo deja konnen paske ou prezan m prezan. Limyè n ap ba yo l kanmenm de tout fason jan l ye m ap lage l pou yo. Ok. E w ap pran telefòn ou w ap rele mari w di w ou jwenn yon lòt nèg ki pi enterese w ke li aktyèlman la w ap viv avèk li nan yon chanm otèl. Rele l kounye a pou di l. Pran telefòn ou w ap di Danje pou Brezil. Ou jwenn yon lòt nèg ki pi enterese w pandan w sòti an la, men aktyèlman men w ap viv avèk li nan yon chanm otèl. Danje. Ok. Pran telefòn nan pou nou, ou mèt chita. Ok. Li la ale, se pa pwoblèm, guys, se pa pwoblèm. Fò m konnen, m pa konn nimewo mari l la, m pa konn, m ap wè si se mari l la mwen. Ok. Bon, li te fèk sot rele l talè a, l ap rele. Genlè l ap fè apèl la pou l bay, pou l voye l pou kamera. Fò l fè l wè pou ou rele l wi. Yeah, pou l fè l rele l, l ap mete l. Sou speaker. Sou speaker pou tout moun wè bagay reyalite, ok. Sa pou m di? W ap di l, ou apèn jwenn yon lòt nèg ki enterese w. Fè yo wè apèl la, fè yo wè apèl la. Men ou nan yon chanm otèl avèk jèn nonm ke w apèn rankontre. L ap travay, m pa ka. Bon, m pa konnen kisa w chwazi fè oubyen m pa konnen. Sa w chwazi fè. W ap wè. Chwazi bwè oubyen m pa konnen. W ap wè sa? Mwen pran ti tak nan sa pito. Men, sa m te bwè ladan. M pa bwè bwè. M pa bwè bwè. M pa di bwè bwè. Sa se bwason fanm. Nou gen, ya. Ti bwason sa souvan ede, toutfwa pwoblèm li bay. Se vre? Sa de tèt wa. Ya. Ok, ok. Ale, madam, madam Lucamel. Aksyon ou verite? Verite? Verite. An di w si w ap bay, w ap bay gaz nou verite. Sa pral depann kisa w poze. Ebyen, sa pral depann, nou ta renmen wè kisa l ye. Bon, se yon plezi pou nou, ou konnen nou renmen w, se zanmi nou ye, nou pa ta renmen trete w yon fason ki egzajere plis ke sa. Bon, alò nou ta renmen pou bwè tout alkòl sa epi aksepte. Woy! Non, nou pa di atè, jis m pa konnen, m pa konnen, jis. Degaje w. Aksyon ou verite? M pa bwè tout, non. Bon, nou pa bezwen konnen. W ap bwè tout, ou kite boutèy la vid pou gaz yo wè ke w bwè l. M pa kapab. M pa ka bwè. Men m ap ede w bwè, cheri. Moun fou m ye. M ap ede w bwè. Sa m ap fè avèk pitit mwen? Non, li di byen fè. Lòske l pa bwè tout, li oblije bwè. M ap bwè ladan l, men m p ap ka bwè tout. Bwè, bwè gode a plen. M ede w bwè. Si w p ap bwè tout, bwè gode a plen. Gaz m pa ka bwè tout, cheri. Li p ap bwè tout, bwè gode a plen. M pa gen timoun. M pa gen timoun, men y ap rele m la, wi. Gaz m pa ka bwè tout, tande. Mezanmi. Ok. Menm sa m ap bwè a la. Vide kesyon, Bon, m bwè menm mwen bwè twòp. Ok. Non, ou wè ou kap fèl ri, li pa fèl tounen. An te fwa l fè jounen l ap vomi li evite m nan challenge sèl sou. Woy fout. Ann avanse, ann avanse. Non. Ok. Aksyon, aksyon ou verite? Aksyon ou verite? Ale, kite l, kite l. Kite l, ale, ale. Eh non, pa vin pran pwazon la, non. Ann avanse. Aksyon ou verite? M pa ka bwè, m pa kapab. Madam Toulimen. Ba li, ba l dlo. Madam Toulimen, aksyon ou verite? Toulimen pa la, verite. Nou kanpe, bagay. Verite, verite. What happened? Ouvè je w non. Ok. Non, dlo, dlo. Li pase nan tou nen. Kouman w wè lè w pase nan tou nen w? Verite. Ok. Ou kwè ou bay verite? Ya, verite. Bon, alò, like, bon, pi moun ki pral ri, men nou ka men ap vomi. Bon, sèl kou a tout pwoblèm. Bon, se yon plezi parèy pou nou, nou konnen nou ka poze w gwo kesyon. Se yon plezi parèy pou nou, pou nou wè, pou nou wè pran telefòn ou kraze li, epi moutre gaz nou, ou moutre telefòn ou kraze l. Kòm plezi, piske, piske Ducamène vomi l ap bwè byè a, byè a pa fè l byen. Yeah. Ok. Ok. Lucamène. Eh, m M ap poze kesyon. Non, poze m kesyon deja. Kiyès ki te poze m kesyon an? Non, m gen de kesyon. M gen de kesyon m poze madam Toulimen yonn. Ou poze l youn, fè de. M poko poze l. E ou ki te poze m wi. Ya, ou poze l li bwè nan byè. Ya, ya. De tout fason fò l pran kesyon kanmenm. Bon, Ok, ale, ale. Ya, fò l pran kesyon an. Ou pa fin pran nèt. Aksyon ou verite? Verite. Verite. Ou nan verite toujou? Ou pa santi w byen la, ou bay verite toujou? Ou nan verite toujou? Ki lè w ap sispann bay verite? Aksyon. Aksyon? M gen aksyon m pap ka fè, aksyon wi aksyon. Gen aksyon m pap ka fè, aksyon, aksyon. Aksyon. Ebyen se yon plezi talè pou nou ap pran boutèy byè w frape l nan vit televizyon. Ki televizyon? M pa konnen. M pa konnen. W ap pran, ou pral devan, ou frape l nan M pa ka. Bwè, bon ti kou nan sa. M pa ka, m pa kapab. Pa sal vizaj ou. Bon ti tak nan sa w fini. Non, m pa ka bwè. Sal vizaj li. Fò l fè l. Ok. Ou menm ki rete sèlman. Ale. Aksyon ou verite ale. Ok. Ale, mwen pou ta sal ou. M sal, m sal, m sal. Ok, ok. M ap redi sa, m ap redi menm bagay la. Ok. Ok. Nou pa ladann non menm. Ou gentan poze 2 kesyon la. Mwen menm fini. Nou chak gen 2. Mwen gentan poze 2 pa m nan. Ok. Guys m te kontwole se la nou mete fen nan ti tèt videyo a so m pa ka pale jodi a m pa ka di anyen. Yo pran yo! Nou mete fen nan ti tèt videyo a. Ret branche pou yon lòt videyo ankò. Yo pran yo. Bye mes amours. Epi piu, sama. Mwah.